Nou pare. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire formellement, constatant formellement. Ann reprann, ann reprann. Ann reprann. Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou va reprann totalman. Ann nou rele ansanm. On va reprann totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Mesye, m ap rekòmanse. Paske ou li tout deja, ou pa gen ratman ankò. Je suis. Talè, talè. Atansyon a flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou apre 4. Ok. 1, 2. Men, mete men. Mete w pi dwat. Sa, se plis konsa. Non, wi, konsa. La. Eksantre. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince, ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la, fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chit. Ba l chèz la, pou l chita. Ki manyen kòb 7 fevriye a pou granmesi. Men André Michel, kochon peyi. Men li papa, wè. Epi w tande l di konsa, oh, pral gon 7 fevriye nwa. Trè di. Trè di. Anwo pa monte, anba pa desann. Mezanmi, monte barikad yo, dènye tèl pase, barikad yo se avni nou papa. Se avni nou. Mèt André Michel, li manyen kòb 7 fevriye a pou granmesi. Mèt André Michel. Fè makak, fè moun bat fè pou granmesi radòt.